Ou pa menm bezwen remèsye m, pa t fè di byen. Non, tande, m remèsye w dèske se yon vaz piso w voye nan vizaj la, se pa yon kout wòch ki bay ni yon kout manchèt. Men yon sèl bagay w a chonje, lavi se rèv, tande. M ale, sèl sa m di w, m ale. Pase bòn jounen. Ala kesyon konnen yo. Jounen n ap vin dèyè de. Sa pi bon janm dakò pran pawòl nan men ou menm. Lè vakabon sa w vòlè kinapè moun sa ap deyò pa pale ak yo. Pase m bezwen pou yon jenn gason antre la son bon moun. An nou antre. Èske vye bagay sa vin la. Ça sera paten, ti nèg SVL la, ou pat konn sa non hahaha Hello sexy love. Anpil respè wi la. Bon sista, ou epa pa janm di mwen de ti patnè ki rele w anlè a. Bon nou de si tap mache. Ah, pitit, ti nèg sa bon m pa konprann menm. M tèlman gentan damou ti nèg la, m pa konnen menm. Oh manman sa w gentan damou? Wi, m pa konn yon moun yon premye fwa epi w damou l. Oh, pa fè m ri. Touye m non. Li mande m nimewo telefòn mwen, m ba li l. Bon, menm dòmi m pa dòmi menm, tèlman ti nèg sa gentan nan tèt mwen konsa. Menm nimewo telefòn li ou gentan, telefòn ou gentan ba li tou? Bon m renmen l pou m pa ba l nimewo telefòn mwen, sa w ap di konsa? Nimewo ou gentan ba li. Ou t ap pèdi sa ou menm? Mwen menm, m pa t ap kouri ba moun nimewo telefòn mwen konsa. Al dòmi, sa w konnen ou menm? Al dòmi. Men ok, yon egzanp m ap ba w. Si la li ou gentan ba l nimewo telefòn ou men Se la ki te kanpe pou l te pale ansanm avè w la. Bon m kwè l te vin la manman w te voye pise sou li. Sa w ap di m konsa, wè ti nèg sa ran m, ou pa wè m. M fini lekòl mwen wi. Youn menm menm lekòl li pa ale menm epi pou m te nan kanpe pale ansanm avè l. Sa w ap di konsa la? Oh. Pa gade moun sou aparans. Chak pen gen fwomaj yo tande. Chak pen gen fwomaj yo. Ebyen nan gade moun sou aparans konsa gen de pafwa nou mal, nou mal fè chwa. Bon m di yon bagay. Ta sanble se vini ou vini la pou fè moral mwen oubyen? M pa konprann. M ka fè moral ou wi. Non non non, ou pa ka fè moral mwen. M renmen moun, m renmen moun. Èske ou pa gen moun ou renmen? Wi. Ok, dja nou pale anpil nan sa. Waw man, depi lèm rankontre ti dam sa, ti dam nan dominem. Bon mwen si ma rele manzè. Pira demen si Dye vle pou mwen ap kriye lè konsa. Pa chonje si m te la. Talè, telefòn mwen ap sone. Alo, bonswa, se kiyès? Blackson wi cheri a, kòman w ye menm? Oh, Blackson, kòman w ye cheri? M panse w t ap rele m deja wi. Cheri a, ke m travay di, e poutèt sa m potko ka rele w. Ah, ok. E, di m ki kote w ye la? Cheri, devan boutik la mwen ye wi dou. Ah, eben ok. Pa gen pwoblèm. M ap pase wè w talè. Dakò bou? Ok cheri an. Ok bebe, m ap tann ou. Waw, kè m kitan kontan, Lendy ap vin jwenn mwen la. Byen menm. E sa ki sa kè l gen kontan konsa? Ti nèg la ki sot rele m la. Ti nèg la sot rele w ki fè w ap kwè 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 konsa. Sa se w kwè, pou kwè damou, renmen. Tèt chaje. Kounye a la se wè m pral wè l la. Ou pral wè l? Wi. Waw, m santi m damou. Ayayay, m tèlman santi m kontan la. M santi m pa ka tann. Sa w gen konsa pitit kè w kontan an? M ap dòmi nou pa kite m dòmi ak on ri n ap pede pale anpil. Bon m regle man kè kontan sa. Pou ti gason m wè kote ansanm avè l. Ale sa n ap di an. Kounye a ban m regle mande koze ti gason lan non. Yon ti gason m rankontre avè m an, m renmen l. Li envite m talè pou m al rankontre ansanm avè l. Li envite w, li poko janm wè gason sa vin avè l. Se a menm jan ak sa w te vin avè l la deja. Non manman, sa w ap renmen l, li bo, li abiye chè. Ou ki di m ap renmen, mwen poko konnen la. Wè, nan peyi sa moun ap viv la, e pa tout moun wè pa devan pòt ou pran sentey. Kounye a la. M ap renmen l, abiye chè. Ou di m ap renmen l. M ta swete pou ta vin avè isit la pou m konnen si gen mwayen, gen mwayen. Non man, ou pa bezwen pale pou sa, w ap renmen l ok. Pase m pa ta vle w vin avè menm jan ke sa w te vin avè la, m pa t menm konprann, m pa t konn kote ti nèg sa te soti a. Men chache w a vin avè la pou mwen, si m ap dakò, pou mwen si se yon moun ki gen mwayen, ki se yon moun k abiye jan pou y abiye a. Pase nan tan sosyal sa moun ap viv la, w pa jwenn medam yo, pa tout ti medam yo jwenn yo nan lari a. M pral dèyè l, manmi. M pral mennen l la pou w kapab fè konesans ansanm avè l, pou w pale ansanm avè l. Men m kwè w ap renmen l, oke? Oke. M ap wè si m ap renmen l, pero lè m wè sa m ap gade anvan. Gwo koze pou al dèyè l. Gen pou mwa nwa. Lè m gen pou mwa nwa, mwen pa chonje si m la. Yon jou m pa pale tenten, mwen renmen dèyè ti nèg la, tande. Pou chita pou Monchè Rapa depi tan wè. Èske ou wè ki wont ou fè m pran? M pa sezi konsa. M pa kwè si madanm sa te konn kote. Èske ou wè ki malonèt ou fè m pran, ki vèktasyon ou fè m pran? Men papa se pa mwen menm paske ou konnen m bezwen fò m ta gon ti reyèl men pa t janm konnen si manman ti dam sa te konsa. Malgre ti dam lan vèkse mwen, m pa si m al lakay granmoun li, granmoun li te ka konprann mwen. Pa de vye bagay yo pa di. Monchè mwen ou wè m la depi m konnen m la. Depi m konnen m nesans nan vant manman, se premye fwa m pran yon vèktasyon konsa. Gade eta m fin manbo, m fin maye, m tonbe nan kèl peche voudeplè, epi se kounye a pou lakòz m ap pran vèktasyon konsa nan men vye valandri sa yo. E tandiske m pale w, m di w rive nan laj, si w wè yon ti nègès la, kòmsi ki nan mezi w, ou ka woule w. Men, se pa seri de moun sa yo. Men papa, mwen se pa fwèt mwen papa. Ou konnen, m wè ti dam lan, kòm ou te di m ka renmen, m ka renmen l se vre. Pase pou laj mwen, fò m ta avèk gen yon moun. Dayè, depi lè manman fin ale a, se ou ki la avè m. Paske si m te gen yon moun ki te ka ede nou lakay la, vye rad nou pa t ap sal nan eta nou ye la. Men fi a blaze m pou te met sou bay la k nan pye mwen papa. Mwen lè m tande w pran w, ou pran w mete an devan w di w ay mennen m lakay. Mwen m konnen se w la kon bon moun. Si m konnen se dam sa a, m pa prale non. Paske dam sa a se yon moun m rekonèt lontan. Mwen m pa t konnen si Lucia te konsa li te ye non. Pa gen dam sakwèt konsa non, pa gen dam malveyan konsa non. Se moun pou li te gentan menm tann batri pou nou devan pòt la wi. Men nan jan fi sa pale a papa vle di ke li pa gade sou, a di li gade moun sou aparans, sa vle di la, a di l ap gade tan nou, kòman nou ye, paske nou malere, a vle di li se yon moun ki a di kò, sa vle di nan jan l vle di nou kòb ki pou al lakay li, epoutan lavi a pa konsa. Non li pa janm panse, li pa janm panse si lavi se rèv. Konprann? Men pitan wè w la, ou jenn ti gason. Dayè ou bo ti gason, poze sanw pou tann sa kap vini pou a tande. Non papa, fòm gon ti fanm kanmenm. Mwen pa ka di konsa. Lavi a. Malgre li pa vle m, m pral sige nan lari. Non, lage w nan lagè, men chache moun ki nan ran w. Ou tande, chache ran sosyal la w. Konprann? M konnen sa w ap fè kounye a papa. M pa pral chache lè m wè w ap mache byen abiye konsa, m pa pral nan koze. Non, pa chache rezilta. Ou wè depi w ka parèt lakay moun nan, ou wè kòmsi ou wè gen, kòman yo rele bagay la, je konmendòl lakay li. Pa frekante seri de moun sa. Paske mwen ou wè papa w, m pa gen bagay sa yo. Non men ou konn lavi a se konsa l ye. Men papa, w a eskize m paske m te vin di w sa, malgre fi a fè w wont men m konnen lè w te vin la ou te ka kale m wi papa. Non m p ap fè sa, men m p ap ba w manti. Wè si se yon lòt moun ki fè m pran imilyasyon sa monchè, m ta pran Gonayiv pou li wi. Men papa, wi, menm Latibonit m ta prale. Men mèsi papa. Paske mwen se premye fwa m pran desepsyon malonèt konsa. Men papa, m pral tou moute anlè a nan mòn nan paske w konnen bèf la. Nou poko, depi maten m te mare m poko konnen si li bwè dlo non paske Enben papa, mwen m ap tou vire m pral nan mòn nan fwa. Enben vire nou ay gade bèf yo. Enben papa. Lè w pase anba gwo pye mango dòk la. Gwo pye mango dòk la ki nan kwen ravin nan. Gade la m te mare ti towo a. Enben ok, enben ok papa, e rantre paske sa w fè pou mwen la, fò m tounen nan bèf yo fwa dakò. Wi cheri, mwen m ay fè yon lonje kò paske m fatige. Enben mèsi papa, mèsi. Se sa menm pitan. Wouyy. Letènèl. Mesye gen kilè ye la m pa wè ni DG ni Blackson e nèg yo konnen fò nou ta pase nan baz kilè y fè la menm ah nèg yo konnen fò nou pran lari a papa. Fèt la bòdèm. Ah sak gen la blòdè pam. M wè ni pa ni Blackson nan baz la non menn. Ah men mwen menm tou m pa wè Blackson tou non frèm. Ah genlè mouche poze nan baz men sa pa de yon ti mennaj li gen anpil monchè mouche renmen fanm sa anpil wi menn. Monchè li te dim sa tou men m pa wè menm m pa wè menm. Genlè mouche poze nan baz anba a menm. Genlè poze nan baz anba a paske m pa wè Blackson menm. E kisa nap fè papa nap tcheke mouche nan baz anba a menm. Nap tcheke Blackson anba a. Bon ok. Bonswa, kòman w ye? Mwen anfòm, ou konnen, depi lè m wè kote w lage, m ap panse avè w anpil. Se vre? Ou vrèman bèl, bebe. Mèsi. M pa kache di w, chak mwen souri, etwal yo jalou. Waw! M te byen kontan wè w. M te anvi wè w anpil. Ni mwen menm tou, paske wè depi lè m fin rankontre avè w la, m pa santi m nan may mwen. M fè tout lè sa m panse a ou, m panse ke nou t ap rankontre men Bondye fè nou rankontre kanmenm. Mwen jodi a la, yon ti tan m pran sove m sove m vin nan travay la, m sot nan travay la pou m akoz pou m ka wè w. Waw, sa se yon bèl prèv wi. An menm tan, m t ap pale manman m de ou, manman m di ke li ta renmen rankontre w, m pa konn si sa ap ba w pwoblèm pou ta va rankontre l. Mon cheri, pou ou menm tou m fè kenenpòt sakrifis. Mèt se kounya menm m pral avè w. Ebyen m pa gen pwoblèm paske m ta byen anvi rankontre manman m. Menm tou, m vrèman renmen w. Men m ap di w yon bagay, mwen se yon dam ki vrèman jalouz, ok. Mwen jalouz anpil, anpil, anpil. Cheri, pou ou menm m pa kwè bò kote pa m wè jan m ka fè jalou, paske moun m renmen anpil. M ta swete sa. Ebyen ok, ann ale non. Cheri.